Clara! Wi, papa. Ou poko nan nèg? Non, papa. Lanmou m gen pou Ledi a, papa. Twa kamyon CRD pa ka ranmase l, non. Lè w ap pale, korije bèk a ou, pa Ledi. Kouman w ye, ou fanm ou renmen Ledi. Kote ke w renmen bay bay sa? Ki jan pou m rele l? W ap fout di cheri oubyen ou pa konn kouman tande jan m ap trete manman w? Radò. Ah, mèsi anpil, papa, pou koreksyon an. E pa m te konn ap konsa manman w. Se cheri kòden foun de ze nan mouda bonèn nan, e kale, e kale yon ti koko ti poulèt la. Papa, on kesyon. Ah, m wè vant lan, m wè vant lan ap tounen wi. Hein? Ah, monchè, bon, konnen m gen timoun deyò. Yo voye ti kichòy pou mwen, men moun ki aletranje yo pa twò pi mal, non. Ah, on peyi di konsa, fò DCPJ desann lakay ou wi. DCPJ. Ah, sa va, ey, nou prèske rive la, gen de bagay pou n kite deyò wi. Tande, gade, tande. M konnen se yon frekan wi. M konnen djòl ou sal. Gade, wè. Krache ladan. Krache ladan. Ou tou ap bay, sa pa ka Krache ladan, krache ladan depi bay. Bay tè, bay tè, pase pat ou sou li. Antoulèka, ey, papa. Ou wè la? Ou kite tout frekansite w yo la. Paske se kay granmoun ou pral antre. Se pou yon fi m pral prezante w. Lè w soti, w a repran yo. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi, mesye.